Bonjou tout moun. Nou konnen Salvare toujou pote bon ti konsèy envestisman pou nou. Jodi a, mwen pral eksplike nou kijan on fanm ki gen 40 an jodi a ka jenere 2 milyon dola kach, 1 milyon pou li, 1 milyon pou pitit li. Tande, Veronica gen 40 an, l ap viv Florida. Li soускri a on plan IUL kote l ap peye 1500 dola nan plan sa chak mwa. Plan sa pwograme pou l peye pitit Veronica oubyen nenpòt ki benefisyè l ka chwazi on minimòm, minimòm wi, 1 118 920 dola lè Veronica pa la ankò. Plan sa ap ponpe 6 a 8 pousan enterè chak ane. Nan ka ilistrasyon sa, li fèt a 6,45 pousan. Lajan sa ap grandi e Veronica ka retire li a nenpòt ki moman san l pa peye penalite avèk anpil avantaj taks. Li ka fè sa l vle avèk li. Achte kay, ouvri biznis, achte machin, peye kolèj timoun yo, li pa gen eksplikasyon pou l bay pèsonn. Distans pou Veronica rive 65 an, fon sa a ap gentan gen ladan li 1 milyon dola ki rele l chè mèt chè mètrès ke l ka fè sa l vle avè l. Li genyen 3 gwo lòt avantaj. Premye a se ke menm si l ta deside prete nan lajan sa a, sa p ap anpeche l kontinye grandi. Anplis de sa, menm si stock market la ta pèdi valè, minimòm garanti sa a de 6,45 pousan an, li p ap janm desann. Pou fini, anplis lòt plan retrèt Veronica ka genyen, li ka deside ofri tèt li on revni anyèl avèk lajan sa a pou tout rès vi li. A kèlkeswa montan ou ta renmen kòmanse yon plan konsa, rele nou oubyen ekri nou nan nimewo ki afiche sou ekran an, on manm nan ekip mwen an ap twò kontan pou l ede w fè sa.